tan pou li leve pase, men mwen p ap lage. Mwen rete kwè avèk ou menm se te yon preparasyon anvan mwen jwenn yon moun ki kwè menm jan avèk mwen. Yon amourez e yon pasyone pa regrèt tout lane n pase ansanm yo. Se yon tout kè m toujou renmen w, men mwen pa ka fòse w renmen. Pa regrèt tout lane n pase ansanm yo. Se yon tout kè m toujou renmen w, men mwen pa ka fòse w. Se kòm yon maladi li ye, lon kè fin tonbe, pran tan pou li leve mache, men mwen p ap lage. Tank on lespri t ap viv anndan ou, te konn tou sa w panse, sekrè. E m ap salye tout bèl zanmi ki vin la, paske nou wè live la te gen yon ti pwoblèm teknik, li te koupe. M panse ke mizik sa m ap rekòmanse l ankò, paske gen anpil moun ki chwazi tèks nou la aswè a la. Epi ke nou wè zanmi an ki tèks, e fò m di nou tou, mennaj mwen fèk tèks mwen la pou l di ke l renmen m anpil. M pa. Donk, Mister Moy, m panse ke aswè a la, nou pral fè yon lòt bagay, kote ke m pral prezante nou sou yon lòt fòma, e nou pral pale de konpa, e nou pral pale de 2020, kisa ki genyen, e kisa ki ka konprann tou. E kote ke aswè a ke ou pral gen chans ke ou pral wè 2 nèg sa yo sou menm ekran ki pral fè yon lòt bagay avè w aswè a. E ki pral pale de 2020 an, kòman l te ye, kòman l te jere l, epi sa k te pase pou 2020, kòman li menm li te jere sa l te gen pou l te jere, kòman ke m te jere tou. M panse ke aswè a m pral prezante nou, m pa bezwen prezante nou, nou konnen ke envite a jodi a se anivèsè l, jodi a fè misye tan, e li pral chwazi di, n ap di l happy birthday anba live la, e li menm tou li pral gen chans pou l di nou, m tande ke yo toujou di wi moun pa chwazi bay laj yo. Sa se yon bagay ke nou pa. Zanmi an gen 40 an, 40 an pa 40 jou. Nou klè sou sa. 39. Ann avanse. Jodi a. Jodi a ke Mister Moy, ou la, ou live nan show Johnny si ou vle a. Èske se mwen ki 2 a? E aswè a ou live. Èske se mwen ki 2 a? Oh, e kou e 3 m te ye. Yeah, aswè a ou lakay ou, ouvè kò w, e se show pa w, ou lakay Johnny si ou vle, ouvè kò w. Johnny si yo vle! 2021, bonswa tout moun, Mister Moy, jeudi je t'aime, sa fè lontan wi, nou pa konnen. Kounye a se lò ki lanmou, epi nou menm nou pral pale de yon lòt bagay, pil bagay, ou konnen. De bout bagay, nou pale de tout bagay. Bonswa tout moun, se yon plezi. 12 moun gentan monte aprè ke nou te koupe. Sa fè plezi. Jodi an la n ap fete 20 janvye, te gen inogirasyon mesye an. N ap kòmanse, nou pral fè yon lòt bagay. N ap, olye debi 2020 an jiska fen an, n ap pran fen an jiska debi an. N ap kòmanse avèk inogirasyon ke nou twouve, daprè mwen, se te yon bèl bagay, moun klas, moun swa. E m te ekri l nan yon pòs sou paj mwen kote m te di ke moun nwa se laklas, se senplisite. Monchè, mwen m pa konprann kòman yon moun fè gen pwoblèm a moun nwa, paske nou tèlman bèl, man. E kòmsi mesye e madam Obama vòlè inogirasyon an jodi a. Tout moun ap pale de moun yo, klas yo, jan de moun yo ye. M te salye tout moun wi, Johnny to me. Gade la, ay, ay, konprann. Jodi a. Tout moun, se yon benediksyon, la, sa, ou konprann. Pa tout baz la, Lucky, la, Lori, HTE, bon, mesye yo tou, men m di avè m paske yo di gèt men m twò serye lè m ap pale sijè m yo. Ben, ou konnen, gen de sijè lè w ap pale yo oblije serye. Ann, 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 ann. Jodi an, retrospektiv. E n ap di an nan fen an pou n ale nan tèt lan. Jodi an nou te gen inogirasyon avèk fèt Mister Moy 20 janvye. Bèl, bèl bagay, bèl bagay. Se prezidan, bon. La. Prezidan sòtan la. Antouka, prezans li pase inapèsi. Men, bèl bagay te fèt. Obama and ki te kraze, m di nou, ki vòlè vedèt la nan men Biden, paske moun sa yo tèlman gon klas lakay yo. Klas menm. Yo renmen fanm nwa, m renmen fanm. Lage l konsa paske. Monchè. Gen moun, gon moun konnen l kout. Ebyen mwen tout jan kout bagay yo, etc. Moun ki di l renmen m anpil, m renmen l anpil la l kout. Non, yo ka toujou kout. Li trè kout. Gon jan w ye. La pou di m, li fèk ekri m la pou di m anpil tou. Mèsi a tout moun ki te voye swè sou paj mwen. M ap pale de kèk zanmi ki anba live la la ki sou paj mwen. Mèsi. Pataje live lan tout moun pral wè ke m remèsye tout moun, tout moun pou swè yo genyen ki di m pou m pi, ou konprann, etc, etc. Lè men, monchè, di m pa m pale. Yo, men, monchè, m ap di w big up, men. N ap bwè vodka la, chanpay la, gen ba. Nou t ap fè yon bagay, nou fè yon bagay kòmsi in extremis, man. So, e kòm pawòl. L ap koupe a la. Se ke si yo ka jere. Sa k do ye la? Sa k do fè sa? Entènèt. Oubyen nou pale twò, paske m pa konnen, m wè m ap sonnen byen wi nan studio. E mwen. Ya, men gen Pa tande sa. Talè. Ou konnen fòk nou tande. Yeah, e vre. Oh, l ap koupe. M panse ke la, moun yo sipoze tande nou la, wi. Ok, n ap eseye yon lòt bagay. Gade pou. Kè ou, tout emosyon ou. Ou se solèy ki te leve jou, se ou. Donk, m panse ke si l ap koupe, se si ke, donk, si l ap koupe, m panse ke, la, m panse l bon la, yeah, yeah. Yeah. Eskize, nou p ap ka redi tout sa n te di. M panse ke nou p ap ka redi sa n sot di yo, ke, sof ke li t ap koupe, nou jere teknik lan. Nathalie BBC. Oh, bèl ti madanm, wi, bèl ti fi. Nathalie. Sa fè m plezi w anba live la, sa fè plezi Nathalie BBC. Bèl, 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 bèl ti bout madanm. Kòm m wè yo pa envite m, genlè pa gen soup pou semèn nan. E moun Tony yo ye? Gèda, oh wi, Gèda, Gèda Lama, big up, big up, big up. Monchè, ann antre nan, ann antre, ann antre, pou n ka di yon maksimòm nan la. Misye Moy, antanke 2020, se, ann di se cho mesye an, m pran nan, nan, fè. Non, atann, atann, atann. Jodi a se sote nan, jodi a se anivèsè misye, m chwazi vin ba l love la, e m ba l prezans lan. E m konnen ke sa fè w plezi kote ke ou renmen, ou renmen gade misye, ou renmen gade m tou. Men aswè a m ba misye vedèt la, le fait que se Biden ki fè lòt bagay. Oh, it's very bad. Donk, m ba ou, m ba ou, m ba ou, m ba misye love la, m ba l bèl la aswè la. Guerda, èske l toujou ap koupe? Nathalie, èske l toujou ap koupe? M panse l pase la kounye a. Si l ap koupe, tèks nou. Thank you, thank you, Sidney. Mèsi anpil, sa fè plezi. Biden te sòti pou l vòlè vedèt la nan men m jodi a. Li bon? Biden te sòti pou l vòlè vedèt la jodi, ou konnen 20 20 20 20, m fon jan non monchè, pa gen ranse la. Ou jere? Biden ap fete bò pa l, Mister Moy. Ebyen, ann antre nan sijè a, 2020, pale de 2020, kòman w te wè 2020 an, kòman 2020 an te ye pou ou, epi pale avè nou. Alò, ann fè l rapid paske ou konnen a 9 è edmi fò n kite building nan, covid lan toujou la. Non, m achte building nan. Ou achte plis, ou achte building nan? M achte building nan. Ebyen, m pa t konn sa. Aswè a m ka kite building nan a 11 è di swa. Minwi, elèv m al bagay fè sa m gen pou m fè. Antouka, men sa m ap di trè, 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 trè rapid, mwen menm, nou nan 2021 an, se premye show pou ane an, nou pa t pale, sa fè, nou pa t pale pandan plis ke 2 a 3 mwa. Prè d'un an. Prè d'un an? Prè d'un an, prè d'un an. So, nou pral fè yon ti retwo de ane 2020 an, men n ap kòmanse dèyè pou n ale devan. Olye ke nou pran tèt pou nou ale, nou pale de inogirasyon an, ki t on bèl, bèl, bèl fèt jodi an. Se vrè ke pa t genyen, kòm dabitid, foul moun devan Kapitòl lan ki vin aklame prezidan ki fèk monte a. M p ap pale de prezidan sòtan an. Le président sortant, c'est un So, bèl fèt, bèl fèt. Epi te gen yon bann bèl moun swa, te gen Jennifer Lopez ki te chante, nou te gen Lady Gaga ki te chante im nan ki te vrèman, oh, bagay serye, bagay serye. Men entre parenthèses, comment ça a été, hein? Ça a été bien, j'ai été, j'ai été. Nou pa t ap wè m paske kote m chita, nou pa t ap wè m. Kote m te chita nan Washington DC. Et j'étais invité, m te gen envite, ou konnen, m te gen kat envitasyon, ou konnen, nou pa nenpòt, yon Mister Moy pa yon jwèt. Yon Mister, non. Dans tous les pays du monde. So, m te asiste a tout bagay, bèl bagay, bèl, vrèman bèl bagay, bèl fèt. Sa m renmen se jenès ki lakay Biden nan, malgre laj li, tankou misye trè fouge. Li oblije tou, paske lè w pral alatèt yon peyi konsa, ou oblije leve pye w. E anplis, ou te vis prezidan yon prezidan, yon bèl flannè, 6 pye konbyen, ou konprann, ou konprann, ki gon bèl madanm. Ou 6 pye bagay pa nenpòt moun. Oh, chak fwa m wè Michelle Obama, monchè, franchman, non, m anvi salye, di, hi Michelle. Hi Michelle. Ann sote non, ann kite inogirasyon an. E te gon bann bagay pandan 2020 an. Nou te gen albòm ki soti, si n ap kontinye pran dèyè pou n al devan, n ap pran albòm ki pi resan, m kwè se Kreyòl la. Aprè nou gen, bon, Enposib li menm, li pase de prezantasyon paske Enposib sanse fè sa Klass t ap fè an 2019. K ap jwe bèl albòm, premye albòm bèl, dezyèm albòm pete plafon. Tout albòm. Bon, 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 bon bagay. Epi te gen lòt mizik, te genyen chantez revolisyon, kòman yo di, kòman yo di, pa evolisyon non. Lè yon atis parèt nan ane an epi li eklate. Enben, nou ka di, nou ka di, nou ka di plizyè bagay, kòmsi nou ka di se. Bon, antouka, nou wè de sa m vle di an, tankou yon atis nan ane an, pandan ane a ki fè pale de li, n ap pale de Bedjine. Nou ka di se la nouvelle pépite de la musique haïtienne. Voilà. M bliye si m annafè avèk yon Ewopeyen. An fransè, an fransè, si tu veux. Ki Bedjine, Bedjine, Bedjine ou Bedjine, Bedjine, Bedjine pase de prezantasyon, paske tout mizik li yo prèske fè hit. Tout mizik li yo. Malgre ke nou konnen, pandan ke gen mizik avèk Bedjine, gen DJ tou, DJ Tony Mix ki rete sa l ye a. Mizik li yo, nou gen Mechans-T k fè pale anpil de li nan rap lan, pandan 2000 lan, swa adaptasyon lòt slogan moun li fè mizik avè yo, men ki pete plafon, etsetera. Te gen yon bann bagay, te gen Zafèm tou k fon mizik ki bay tout moun tèt fè mal, paske fò w pran tan pou w konprann mizik lan, pou dekòtike l, analiz yo te vrèman apwen. Jan mesye yo ap parèt lan, m gen enpresyon ke le jou ke albòm nan soti, moun ap gen bagay nan men yo. Ap gen bagay nan men yo. Epi nou genyen Mass Konpa tou pandan 2020 an ki fè rekritman yon nouvèl atis. Bébé, c'est le nouveau chanteur de la formation musicale. Misye ki te ap fè koral nan plizyè live ki te pase, men li fini pa entegre definitivman yon djaz, yon djaz Mass Konpa ki vrèman enteresan. Epi kòm n ap fè bak pou nou monte, Djakout Number One ki lage yon tèks, se yon mizik je crois, men ki toujou kole yon kote, I don't know. Gon new chanteur men nou pa konnen. M panse ke nou ka di ke Djakout Number One ki anonse ke yo sipoze sot yon mizik. Mwen pa konn si l sòti, men ke nou tande yon pati ladan l kote ke nou wè nèg mesye yo nan studio ke y ap pèfòme. E nou gen Roody Roodboy tou ki te fè yon ti bagay tou. Roody, non, Roody Roodboy tonbe. E w ap pale de bagay Mimi Miaw, yon bagay konsa. Yeah, kote ke misye fè bagay ke nou gen. An rezime, nou ka di. Kòm n ap pale de Roody Roodboy, Roody Roodboy ki blese nan yon pwogram, choz, li fè mizik li, li kounye a li jwe avèk full band. Se sa ke nou wè ke nou ka konprann ke jodi a la ke se yon pwomotè, jan Roody di l, si yon pwomotè vle fè Roody Roodboy, ou gen 2 fòma. Èske w vle Roody Roodboy avèk DJ a oubyen solo? Solo a yon DJ? Paske se DJ a. Èske w vle Roody Roodboy avèk. M renmen sa. Èske w vle Roody Roodboy full band or ou vle Roody Roodboy avèk DJ a? Men m panse ke, selon mwen menm, wi, m ap pale selon Johnny, e jodi a la, nan playlist on atis tankou nan kad Roody Roodboy, m gen dwa vle fè Roody Roodboy vin jwe pou mwen epi antanke pwomotè. Ou fè DJ, ou fè Roody on DJ. On DJ, paske le pourquoi? Plis kòb avèk on full band. Bien sûr, e anplis tou, fò Roody Roodboy ta trè pa entelijan pou l chwazi vin jwe epi pou l pa fè ke piblik la kontan. Donk lè m pran w avèk on full band. Li pi bon daprè ou menm? Non, li pa bon. Mwen menm pou pwomotè a, pa bon pou pwomotè a. Ya, nòmalman. Paske gen pwomotè jodi a la, m p ap ba tèt mwen manti, ki pral di Roody Roodboy, monchè m ap pran w avèk on DJ. Mwen menm, m ap di Roody Roodboy vin jwe nan anivèsè m, m ap di l vin ak DJ a. Paske poukisa? M gen Mwens kòb. Mwens kòb. Mwen menm, m konnen an 2022 la, m p ap ba w manti, 2022 anivèsè m premye janvye, m ap, whatever, se yon djaz k ap jwe, wi. M dakò, men kòm nou p ap fije n twòp sou Roody Roodboy, nan menm 2022 a, gon lòt atis tou ke nou fè konesans avè l, ki fè moun pale de li, se le jeune Bigamel, ki fè mizik avèk Kadilak, ki fè, bon, gade, mizik sa, m kwè, Céline, m pa konn si Céline anba live la, se mizik prefere Céline Bellot. Salutations à toi, Céline. E fò n di nou tou, fò nou di Céline, Céline ke li gen lanmò kote ke. Wi, m wè l poste l vrèman, kòdoleyans tou an pasan Céline, bon, ou konnen. Fòk. Bagay la e konsa l ye, nou vini, nou grandi, nou choz, epi n ale. Menm lè nou poko ka abitye avè l, men nou pa gen le chwa. Antre parantèz, nou ka di ke 2020 an pou ou, kòman w te wè 2020 an ou menm pandan sa w viv 2020 an, kòman w te wè 2020 an, kòman w te. Bon, si m ap pale de kòman m te wè 2020, m pral aksantye sou maladi an, sou kovid 19, ki se yon maladi ki pandan egzistans nou sou tè a, e premye fwa nou wè yon bagay, yon pandemi, nou fè konesans a sa k rele pandemi, nou gen dwa li l nan liv men nou pa t janm konnen l. Yon bagay ki pran tout planèt tè a, soti w pa depann de ou, rantre w pa depann de ou, gon seri de bagay pou fèt, pou fè. Gon seri de kote fòk ou mete mask. Bon, e pa seri de kote fòk ou toujou mete mask. So, li gon bann bagay ladan l. 2020 an, li chanje yon bann bagay. Li fè moun grandi, gon seri de plan ou te genyen, li vin chanje. Gen anpil moun ki te gen pwojè reyalize de bagay pandan 2020 an ki tonbe a lo, se byen domaj. Pandan 2020 an ki vin gen plis strès, paske pa gen ankenn kote, pa gen lwazi ankò, pa gen ankenn kote pou w enjoy ou anyen, anyen, anyen. 2020 an tou, li fè n fè konesans avèk, sitou, ou konn ki remak mwen fè, 2020 an, nan afè live lan, li fè w dekouvri kòmsi lòt talan kache nan chak, kay chak atis. Paske lè yo fè live lan, premyèman, yo p ap jwe devan moun. Se yon bagay y ap jwe devan twa, kat moun a yon telefòn, yon kamera, etsetera. Nèg ki timid, vwala. So, li fè nou yon pil bagay. E pandan 2020 an tou, li bay nesans a yon ekip jèn talan, fò n di sa tou. Epi, san konte teknoloji an, TikTok, gen yon bann moun yo konnen apati de TikTok lan tou. Ki te toujou la wi, men 2020 an, li ba l yon lòt, li pran yon lòt esò, li vole, li sote. 2020 an, en un mot, li fè anpil mal, paske li touye anpil moun, men li bay aksè avèk yon ekip lòt moun tou pou yo soti nan twou a. Kòmsi moun ki te ap jwe nan background yo, ki te des artistes, kòman yo di la? Ebyen, se sa k fè yo di ke malè yon moun fè bonè yon lòt. Fè bonè yon lòt. Donk, sa vle di ke pandan kovid la, gen moun ki mouri ke nou dakò, nou dezole. E nou p ap bliye tou, pandan 2020, fò n di sa, rezo sosyo yo tou, yo jwe yon gwo tonton wòl pandan 2020, paske tout moun, tout atis ki blow up yo, se sou rezo sosyo, bagay. Byen ke, m raple m, nan jedi, non, pa nan jedi je t'aime, non, nan Mister Moy, platfòm pa nou ki se Pou Pale, nou te pale de medya an liy yo. Moun ki gen telefòn epi ki jis gon kont sou YouTube, jis k ap fè yon seri de bagay. Nou te pale de kisa sa ka pwodui. Yo ka, pou le moman, yo wè l pral blow up, l ap fè bagay, men li pral yon danjere demen paske se pa de pwofesyonèl ki dèyè yo. Se de moun petèt pou views, kòb YouTube ap bay, kòb Facebook ap bay, etsetera, etsetera. Bon, nou pa pral etènize nou sou sa. An gwo, se sa. Epi, gen sa w t ap pale tou, Johnny, pou n pa bliye l, se konsènan medam Facebook yo k ap fè pale de yo, Blondine Ferdinand epi Florence. Nou ka di pandan 2020 sa tou, moun sa yo fè anpil bagay, mizik, videyo, kritik anpil. Yo menm arive fè yon seri de animatè swadizan Fè zen. ki te panse, bon, animatè, anime yon show, etsetera, etsetera, vin rantre nan yon bagay ke yo menm yo pa t atann, yo oblije paske se moun sa yo ki pote moun. Y ap fè mizik, y ap jwe. Tankou m ap tande Blondine dènyèman nan yon live, li di w li menm, li te bouk tèlman, li fè yon poze paske l fatige. E fò m di w tou ke, fò m di w tou ke Blondedy di ke li tèlman bouk, li bouk pase djaz. Men se vre. Men se pa manti, li se Se vre, li di w li fè yon kanpe pou l fatige paske l ap regle lòt bagay, Florence de même, e yo gen moun dèyè yo, oblije pale de yo. E sur ce, pou m di w sa ke yo pa bay manti. Non, non. Medam sa yo, ke nou, ann pa bay tèt nou manti, Non, yo tèlman bouk, yo bouk pase de djaz, kote ke de gwo djaz nan HMI la, ki te an toune an Ayiti, e medam sa yo, yo oblije afiche avèk djaz sa yo pou yo fè moun. Paske m pral, bon, m pral di w ti bagay, m pa bay tèt mwen manti. Avantyè m fè yon analiz. Pandan m sou Facebook la epi m ap jere, m ap gade bagay sa yo, paske mwen sa se pasyon m. Fò m di w sa se pasyon m e bagay pou m ri. M gen anpil bagay ke m wè, m gade anpil show sou entènèt la la, m gade anpil bagay paske m pa pral ban nou manti, m gade tout show. M gade Mendel, m gade tout moun. Paske si yon moun ap vin di w li pa gade entèl, li pa gade entèl, gen moun k ap gad bagay an kachèt. Mwen menm Johnny si yo vle m gade tout bagay. M gade anpil bagay. M gade bagay paske fò m gen kontni. M gade bagay pou m ka di bagay. Sepandan, gon bagay dènyèman la m ap gade la. Èske w konnen ke menm medam sa yo k ap pale la, gen bagay y ap fè, mwen menm se bagay m wè pou la premyè fwa, m p ap bay tèt mwen manti, mwen gade Blondedy k ap fè yon live ki fè 14 mil moun. Just l ap pale. Ya, ya, dènye live li anonse l ap fè, li t ap pale de medam prizon yo, yon bagay konsa. Ok, sa vle di ke m p ap ba yon nèg manti. Pa gon djaz ki fè sa la, pandan la a. Djaz? Djaz. Non, djaz yo tonbe. Bon, djaz. Sa vle di ke nan live djaz yo te fè. Oh, w ap pale de djaz k ap jwe. K ap jwe. Bon, bagay sa fè yon kanpe. Bagay djaz live. Ipokrizi sa fò l fini. Imajine w gon bann moun k ap pale bagay serye, gon bann moun, gon bann djaz k ap jwe, pa egzanp, yon seri de, nou ka di djaz Tabou, e Zenglen, Klass, Nu Look, èske se ipokrizi? Paske nan moman an la, Se yo l ye. Se yon seri de ekip pa, ekip pa, de ekip. E gon lòt bagay tou, pou m pa entèwonp ou twòp. Gon bagay yo pa konprann. E m ap salye Junior François, se ki nan kot plaj la, ki chita k ap Nèg Kafou. Nèg Kafou ke m ap salye baz mwen. Big up, big up Junior. E m ap salye baz mwen ki Kafou la, ke lakay nou. E pa bliye tou m se yon gran nèg tou, e m fè. Non, Mister Moy, Mister Moy. Monchè, sa m t ap di, ban m ba w, ou t ap pale de ipokrizi, ban m ba w. E nan moman an la se sa l ye. Paske m pral di w, m pral di w yon bagay. Ou wè sa k ap fèt lan, m wè l 4, 5 an de, kòmsi a, m wè l ap vini depi 4 a 5 an. Paske kisa l ye? Nou menm isi ki vin travay, dayè anpil nan nou, se isi nou travay pou la premyè fwa, anpil nan nou. Nou vin pa gen sa k rele tan an. E gen yon kesyon de chif isi. Lè m di w chif la, sa vle di l ka 2 zè di maten m ap travay, se yon chif li ye. Kot plaj 22 branche lakay mwen. Yeah. Kounye a la, moun yo vin rantre nan sa pou tiye tan an. Paske m te konn fè l tou. Epòk m fèk ap travay nan Amazon, m te bezwen yon bagay pandan m ap fè delivery ki pou tiye tan an. Ki se kisa? M ap tande nouvèl Ayiti, m ap tande Ralph Douce, Ralph Douce. Men potko gen pil bagay sa yo. Men poukisa? E pa ke m tande sa l ap di an non, men m bezwen yon bagay ki ap pale kreyòl, yon bagay ayisyen, ki pou, pandan m ap kondwi, m ap bay, ki pou kenbe m. Lè lè a pase m pa konnen. Ou bezwen yon deli, pou delire w. Lè lè a pase m pa konnen. Je sais, frère, je sais, je sais, je sais. Kounye a la, vin gen Blondine, Florence ki se menm bagay la tou. Kòmsi, lè w wè moun yo ap fè live, gen dè milye moun k ap swiv yo, se dè milye de moun ki toujou ap travay, men yo tande yo swa nan yon kas, oubyen yo met telefòn yo sou speaker pou tiye tan an. Bien sûr. Men, vin rive yon kote, bagay la vin evolye, li vin pèsonèl. Li vin, paske lefètke yo gade moun nan twòp, yo vin renmen sa l di. Li vin pèsonèl, paske gon gwoup moun, yo pa t konn Florence ki te Blondine. Ok. Yo swa Blondine fè de bagay ke yo pa twò renmen, swa l ap deyanche l twòp, kale kò choz, epi yo di bon ok, m wè Florence pi timoun de byen, ban m vin jwenn Florence. Klè. Men, se pa de moun ki te konn Florence lan vrèman. Men tout sa se te pou tiye tan an. Men vin rive yon kote li vin pèsonèl. Pèsonèl nan sans ke Blondine gen dwa kouche lakay li epi fanatik ap kraze yon lòt bò. Pou li. San ke se pa li menm. Se pa li, li pa la. Florence Amaril, yon lòt fanatik ap kraze yon lòt bò. So, sa ki vin danjre nan sa, se ke sa raple m monte de gwoup yo rele Creed and Blood lan. Ok. So, gen moun se premyè fwa y ap tande sa, men m oblije di l. Ou wè moun ki fè, kòmsi ki fè rechèch anpil sou, ki gade dokimantè oubyen gade kreyasyon kòmsi, kòman gang kreye, se jan w wè de staff sa y ap jwe. Paske kisa l ye? Gon lè k ap rive, de gwoup sa yo pral chache yon bagay pou idantifye yo, paske gen moun ki di ke yo Blondine, yo pa Blondine vre. Yo pral chwazi ke. Yo Florence, yo pa Florence vre. Fòk yo idantifye yo. Swa nan yon koulè, swa yon stil pou yo salye, swa nan yon pawòl, etsetera. So, finalman, y ap fini pa diferansye yo. Y ap dekante yo de. Sa raple m kreyasyon Creed and Blood oubyen Zopan e Florida ki te, se te jis, se te de ti bagay. Se kòmsi ou gen dwa an bon live la epi ou wè ke live la ap fèt epi an anba show sa, nan show sa la, yon egzanp ki senp, epi ou wè yon fanatik Blonde Divine la. Ya, epi ou di yon pawòl ki byen, li vin felisite w. Yeah. Kou di Florence te mal pase, li joure w kounya, li joure w. Ou idantifye l. Pandan se tan, li pa fòseman se voye yonn nan yo voye, se fanatik lan. Alò, kòman bagay blood, crew, bay gangster sa vini? Se m vin rive yon kote, fòk mwen idantifye m avè w. Ou pa pou mwen, ou kont mwen. Men kòm ou kont mwen, nou sanble, swat nou idantifye nan koulè, nan fason nou salye, nan zòn nou pa egzanp, m ap fini pa idantifye m a ou menm. Se kòmsi m wè, gon lè k ap rive, blondinetòz yo oubyen Flo Nation yo ap fini pa idantifye pa yon bagay. Paske gon bagay yo ke yo pa konprann. Lè Blondine fè yon pwogram, gen Flo Nation k al ladan l. Pou yo wè sa k pase. Ou konprann? Paske m raple m t ap gade yon videyo, gon dam ki te kòmsi pandan Florence t ap bay lanmen, epi gen youn ki fè kòmsi l ap bay lanmen, epi l rale l. Sa vle di lan, li rale l pou montre mwen. So, gon lè k ap rive, y ap oblije idantifye yo ke mwen menm, mwen sa, mwen sa. Yo twò fanatism. San ke ni Florence ni Blondine pa mande yo pou yo fè l. Epi kisa? Nou pwal bay nesans avèk yon nouvo, oubyen yon nouvèl espès de gang oubyen klan, etsetera. So, swa yo pral nan abiman, nan kòd pou yo salye, nan pawòl. Non men Mister Boy, se menm jan avèk, nou pap di nouvèl jenerasyon la, se menm jan avèk yon fanatik Tropicana avèk yon fanatik Septentrional, ble, ble, blan, tout moun, epi lòt la. Nou pap di Klass, nou pap di Nu Look. Non. Sa twò bagay. Men jodi a la, yon fanatik Septen, yon fanatik Tropic, li fasil pou idantifye l wi. Yeah, yeah. Non sèlman 1, ou pap wè fanatik Septen al nan bal Tropicana. Donk, men pa kont w ap wè yon nèg ki fanatik Klass, Nu Look. Li melanje. Li melanje. Yeah, ebyen se konsa. Nou ka di Djakout al nan T-Vice, T-Vice al nan Djakout. Men jodi a la w ap wè 2 fanatik Septentrional avèk Tropicana, y ap batay jiskobou. Alò, sa n ap di an la, li gen dwa jis moun ap di, a monchè, sa p ap rive la, oubyen a tenten w ap pale lòbèy. Men, nou jis bezwen pou n pou n fè de refleksyon ki pwofon. Kòmsi analiz nou yo, refleksyon nou yo, fò yo ale odela de yon senp moun ki sou Channmas k ap manje yon kann epi k ap fè yon refleksyon. Donk, jodi a, Mistè Moy, 2020 an pou ou, e kisa w ka di de li pou rezime? 2021 ou, oh, 2020, 2020 te gen yon bann bagay. Paske si n ap fè bak, n ap fè bak, n ap jwenn tèlman de bagay. De la mizik, kòm n ap pale de mizik ayisyèn. Ya, mizik, nouvèl. Nan mizik la, nou ka di jodi a la, kisa w te santi nan 2020 an, kisa ke ki te pote w atansyon 2020 an, ki mizik ke ou santi ke ki fè hit, ki mizik ke ou te pi renmen, kisa w te bay? Monchè, pou 2020 an, djaz ke pou le moman, se li k nan machin mwen, chak jou m ap tande l. M pa anndan m ouvè m tou ploge l, se enposib. Albòm Kamasutra a, m tèlman renmen l, franchman, m pa konnen. Bèl, bèl, bèl albòm. Li rive sou mwen. Zafèm nan, Mizikal la 2K. Bon, sa a li menm, bon, pase, bon, m pa gen anyen pou m di sou li. E kreyòl la, kisa k rive sou li? Kreyòl la, m apèn ap tande l. M apèn ap tande l. M apèn ap tande l. Paske Ti Joe, ou mèt, ke w vle, ke w pa vle, li rive sou fason pa l. Yeah. Misye plis, kòman di, komedyen ke chantè. Monchè, misye tout, wi. Misye chantè, men mwen plis bèl komedyen, aktè, se nou ka di konsa. Misye vrèman funny. Misye funny, se yon nèg, si w bò kote l, w ap, w ap ri kanmenm. W ap, yeah, w ap, se yon nèg konsa l ye, se yon nèg konsa l ye. Men pou 2020 an, tèlman gen bagay, monchè, mizik, byen ke se plis mizik, paske pa gen sinema vre, lòt aktivite, se plis mizik. Epi 2020 an tou, plis ke se isi n ap viv, kowona kraze tout bagay, travay, lwazi, nou te gen yon ex-prezidan, bon, ke w vle, ke w pa vle l, ki te, kòmsi ki te toujou, chak sa l pral di, kòmsi w ap kwaze dwèt, paske jan l te ye a. A tout moman l ka lage yon bonm. Lage yon bonm, e fò w pa bliye ke w gen zanmi, ou gen fanmi, ou gen lòt moun ou ta swete ke swa k ap fè ale va e vyen an, epi etsetera, etsetera. A tout moman, misye ka nik lage yon dekrè. Monchè, ba yo. Epi l di ke moun nan lakay pa vini. Kòm prezidan aktyèl lan la, li pral defèt tout sa misye te fè yo, sa misye te fè petèt pèsonèl, men lè yon nèg chwazi defè tout sa w te fè, ou pa t bon menm, non? Bon. Ou pa t bon? Li te bon. Li te bon paske gen moun ki vote l. Gen dè milyon de moun. Vwala, gen dè milyon de moun ki vote misye, ki vote l. Li defèt de bagay ki pa t bon pou majorite an. Imigran, etsetera, oubyen klas yo, ras, etsetera. Men, misye li te fè, e gen moun, paske m t ap gade yon dokimantè jodi an tou, genyen yon vil ki bò sa ki rele l Trumpville. Tèlman moun yo, e yo vote l a 80 pousan. So, gen bagay misye te fè ki bon, paske gen de blan, gen de moun, kòman yo rele yo a, ki toujou atache avèk diskou misye a, jan misye t ap pale, etsetera. Bon, nou p ap rete twòp sou sa. Mizik, gen anpil mizik, Bedjine, m panse ke nan 2021 an, l pral fè anpil bagay. Donk, ou panse, Rutshelle, m kwè ki swa an Afrik kounye a, m kwè l gon mizik k ap prepare avèk yon bagay ki vrèman, epi li lanse, bon, bagay fiyanse sa, dènyèman m ap tande ke li gentan kraze vre. Eben, ou konnen ke nou menm Ayisyen konpa n pa fè zen. Fò nou verifye enfòmasyon an anvan n lage l. Antouka, se sa m wè. Ou konn sa k pa, ou konn sa k pwoblèm nan? Ou pa ka evite nouvèl sa yo sou paj ou, paske ou w ap jwenn yon moun ki share li, epi w ap tonbe sou li menm lè w pa vle. Menm lè w pa anvi l, epi y ap bonbade w. Men Rutshelle, m kwè l soti yon, li lanse yon mak, m kwè se G kisa sa, se yon wouj a lèv oubyen yon gloss or whatever. Ou konnen ke medam yo ap fè bagay yo. Non, y ap frape. M renmen sa. Paske pandan ke gen tout moun aksantye sou zen, buzz, lòbèy, lòbèy, men medam yo ap fè bagay ekstrawòdinè. Ekstrawòdinè. Y ap antre kòb, y ap fè kòb, e lòt moun k ap fè pwomosyon pou yo, y ap fè kòb tou, epi lòt moun k ap fè goumen pou granmesi yo, ye yo k ap pèdi. Y a demele yo. Bon, e n ap lage yon ti mizik paske ou konnen ke fò n bay plezi, fò n Nou oblije sa, wi, l 9 è tou. Espri t ap viv anndan ou, te konn tou sa w panse, sekrè k nan kè ou, tout emosyon ou. Ou se solèy ki te leve jou, se ou k te fè m goute privilèj lanmou. Tout sa se te ou. Oh. Koulye a n ap janbe yon kafou, jan m wè la n p ap fè demi tou. S on lwa k sou teritwa lanmou, moun pa fòse. M pral aji kon yon moun grandi, menm lè nan kè m s on timoun piti. Yon moun pa dwe janm kenbe sa ki pa pou ou. Sa ki pa pou ou, non mwen p ap pèdi tan. Koute feblès mwen, di w rete avè mwen, you don't want me. I already know. Koute feblès mwen, di w rete avè mwen, you don't want me. Let me go. Mwen pa vle diskite, mwen jis wè w pa vle devwale. Ou kapab pran m pou egare, poutan m konn plis ke sa w panse. Pou valè koze n koze n koze, ou toujou di m ap egzajere. Pou valè pale n pale n pale, li klè w p ap janm chanje, ni ou p ap janm di m laverite. Koute feblès mwen. Oh non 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 non, manmi cheri mwen. You don't want me, I already know. Koute feblès mwen. M pa vle pitye toutou. You don't want me, let me go. Ay, si tout bagay fane, m p ap fòse w ni m p ap oblije w. Men se enpòtan pou mwen fò m mande w, gen kouraj pou di m sa l ye. Pou valè koze n koze n koze, ou toujou di m ap egzajere. Pou valè pale m pale m pale, mwen prefere ret pou kò m, olye se ou ki akonpaye. Klass, it is better. Cheri m p ap ka fè l konsa non. Love. Yes it is, baby. Yes it is, baby. El Bruno. Se kòm yon maladi li ye, longè fin tonbe l pran tan pou li leve mache, men mwen p ap lage, mwen rete kwè avèk ou menm se te yon preparasyon anvan mwen jwenn yon moun ki kwè menm jan avèk mwen, yon amourez e yon pasyone pa regrèt tout lane n pase ansanm yo. Se a tout kè m toujou renmen, men mwen pa ka fòse w renmen. Pa regrèt tout lane n pase ansanm yo. Se a tout kè m toujou renmen, men mwen pa ka fòse w renmen. Se kòm yon maladi li ye, longè fin tonbe l pran tan pou li leve mache, men mwen p ap lage, mwen rete kwè avèk ou menm se te yon preparasyon anvan mwen jwenn yon moun ki kwè menm jan avèk mwen, yon amourez e yon pasyone. Bon. Bondye bon. Moschino, ou wè. Yè, se jan m t anonse nou an, kote ke aswè a la, m te chwazi fè yon ti retrospektiv de 2020. E pou n te pale de 2021, kòman sa ke n ap abòde l. M panse ke 2020 an, ke nou gen anpil bagay kote ke jodi a la, ou menm si w ta chwazi vin anba live la pou ta pale, pou ta di tou ke w ap gen chans tou pandan tout olon de 2021 an pou vin di sa w te kontan, sa w pa t kontan. E m panse ke se moman ke nou menm tou pou nou ba w love la, poukwa nou ba nou love la tou pou di nou ke kisa nou te fè ke w pa t renmen, kisa ke ou swete ke nou fè, ki efò w chwazi nou fè pandan 2021 sa a. E m panse ke se moman sa a tou pou ou menm tou pou gen chans pou vin pale de kòman w ta renmen pou nou ye, ki sa w ta renmen nou fè kòm plis, kòm nou ka di plis siksè pou 2021 an. Donk ou ka toujou pale, ou ka toujou opine, vin pale, vin di sa w, ki sa w premye Hensy Konpa. Donk nou menm swè pa nou pou ou se ke nou swete w fè plis siksè, ou reyisi nan tout sa w gen pou w fè. Epi ke nou toujou la ansanm avè w, si toutfwa ke ou gen yon bagay pou ban nou, se toujou pataje avè nou, toujou vin lakay nou, toujou rele nou, toujou tèks nou, di w kisa w ta chwazi nou fè. Epi n ap avanse paske nou menm nou se yon kominote ke nou la, nou trè ke familyarize nou a tout moun. E nou panse ke nan jou k ap vini yo la, nou gen de sèvis ke nou pral ofri ke nan kominote a tou. W ap gen chans pou vin pataje ansanm avè nou. Gad konpa, jèn konpa, li vin pale avè m min li mare. Li plenyen, li plenyen. Ak tout kè. Mwen te pèdi tout tan pou kriye konpa. Ah wi, sa sonò. Sa fè mal. Lè mwen gade kijan nou mete tèt anba. Ay, ay, ay. Tanpri, tanpri, li lè pou tout gagòt fini. Fòk nou mete lòd. Tout mizisyen, tout pwomotè. Nanm mwen pap janm anpè. Gade jan l fè mwen reve. Gad konpa, jèn konpa. Ki vin pale avè m. Pale avè m, min li mare. Li plenyen, li plenyen. Lè djaz peyi a m gen espwa. Djaz peyi a, oh. Retire m nan sa. Retire m nan sa. Louvri je w. Leve, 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 leve. Vin mete lòd. Ay! Lè chat pa la. N ap pran kay. Lè chat pa la. N ap pran kay. Fanatik, èske n pare? Wi, nou deja pare. Rale sentiwon yo. Ok. Mete l anlè. Ok. Timoun pa jwe nan bab granmoun. Chaplèt, chaplèt, chaplèt. Si w pa respekte prensip. Chaplèt, chaplèt, kandada, timoun dezòdone. Ay, ajenou, wach. Kounye a, di m kiyès ki pa renmen konpa? Kiyès ki pa renmen konpa, hein? Dominiken renmen konpa, Biden renmen konpa, Kamala Harris renmen konpa, tout moun renmen konpa. M bingo! Aswè a m bingo! Tout afè m nan men m. M pot tout bagay mwen ban mwen. Tout afè m nan men m. Tout bagay tonbe nan men m. Konpa se ki nan w li ye, pa ezite voye l monte. Voye l monte. Ak de men nou. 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 Mete lòd nan dezòd ou, piyay la fini. Mete lòd nan dezòd ou, gagòt la fini. Mete lòd nan dezòd ou, piyay la fini. Mete lòd nan dezòd ou. Konpa sa son konpa. Woy, gason pa kanpe. Yes I! Emergency Konpa, Love. Yon 20 janvye, pa nenpòt bagay. Anivèsè Mister Moy, inogirasyon Biden. Tony si yo vle k ap fè lòbèy. Mennaj mwen fèk ekri m la pou l di m bagay la te bon. M fèk tèks li pou m di l lè m resevwa l. Bondye antre lakay li. Mennaj mwen fèk di m li bengo. Men cheri m bengo tou wi. Mwen resi jwenn mwatye m nan. Moun mwen vle bò kote m nan. Jan li gade m, mwen gentan atè pou li. Jan li touche m, pa t fouti pa t fèt pou li, nan. Ou konn karese pa w, ou konn byen jere pa w, mwen bingo, mwen bingo. Ou konn fè manje pa w, ou konn byen pale pa w, mwen bingo, mwen bingo. Mwen jwenn yon moun ki konplete. Mwen jwenn yon moun ki konplete. Lapriyè pa m nan jwenn amèn li, lavi m asire. Mwen jwenn yon moun ki konplete. Mwen jwenn yon moun ki konplete. Lapriyè pa m nan jwenn amèn li, lavi m asire. Wa konn abiye m ba w, wa konn makiye pa w, mwen bingo, mwen bingo. Hey, wa konn pataje pa w, wa konn apresye pa w, mwen bingo, mwen bingo. Mwen jwenn yon moun ki konplete. Mwen jwenn yon moun ki konplete. sa m ap fè. Lè mwen avè l anyen pa ka fè m pè. Konfyans li se garanti, satisfaksyon garanti. Fanm sa s on fanm Bondye fè a de men. Tonnè boule m san li m pa gen demen. Se li ki vide nanm mwen. Se tonnè boule m mwen fout bingo. Mwen bingo. Mwen bingo. Mwen bingo. Baby girl, wow. Mwen bingo. Mwen bingo. Mwen bingo. M anvi viv, gade yon feeling. M anvi viv, gade yon feeling. Ede m chante. M anvi viv, gade yon feeling. M anvi viv, gade yon feeling. Yes, m panse ke m ap di nou mèsi paske ou te chwazi ke vin enjoy avè m anba live sa. E m panse ke m ap di w mèsi paske ou te chwazi antre lakay mwen pandan yon mèkredi swa ki 20 janvye pou te vin enjoy avè nou. E n ap di w mèsi tou paske ou toujou la pou nou. E n ap pwofite pou n di w ke nou yon jwaye Nowèl pou moun pa t wè yo. Yon bòn ane 2021 kote ke ou menm tou pral gen chans ke pou enjoy pandan 2021 ke n ap swete ke malè aksidan pa rive nou. Tout moun ki te mal pase, byen pase, kote ke n ap fè wout la ansanm. E nou kontan paske ou te chwazi ke toujou pataje live nou pandan ke ou vin enjoy anba live la. E nou rive nan fen, tout kòmansman gon fen. E tout fen gon rekòmansman ankò, kote ke mèkredi swa ke w ap gen chans pou vin anba live sa, pou vin enjoy avè nou. Donk n ap di w mèsi. E n ap salye Sony Florestal ki fèk ateri la. E n ap salye Junior François ki nan Kout Plaj 22, ki chita k ap enjoy, k ap bwè gwòg li, k ap manje fritay tou, k ap manje pate, paske se nèg yo ki renmen pate a ze nan lè sa. N ap salye Wesly Morisseau ki nan vil Pòtoprens, k ap enjoy. M ap salye Betty Pierre Canel ki la tou. E Gerda Lamarque ki New York City, k ap byen ouvè kò l New York City, n ap di w ke pridan paske kowona toujou deyò. E n ap di tout moun ke nou kontan ansanm avè w aswè a, ke ou te vin enjoy ansanm avè nou. E n ap di w mèsi tou paske ou toujou la pou nou. E toujou vin enjoy ansanm avè nou. Chak mèkredi swa, 8 è, 10 è avèk Johnny si w vle ki nan mic sa pou vin ba w love, ki vin fè tire strès lakay ou, ke ki ba w konpa, e ki vin ba w tout stil de mizik kote ke nou menm nou fè yon bouyon vide kote ke nou antre lakay ou, nou antre bagay la jan li ye a la, nou ba w bagay la jan li ye a, nou foure anndan w, nou retire anndan w, nou jere. Donk ou menm toujou vin enjoy avè nou. Nou se show. Bagay, bagay, bagay sou bagay, foure bagay, retire bagay, tout bagay nou ba w bagay. Epi n ap di w mèsi paske nou te anba, ou te anba live sa yo tou. Se te Johnny si w vle, au micro de Emergency Compas. À la prochaine, mèsi. Nou ba w love la paske w te ansanm avè nou aswè a, mèsi.